Ann di mèsi Senyè. Jan m di a, nou di nou p ap kenbe w twòp, men n ap ba ou yon kle. Yon kle ke Bondye te pataje avèk yon sèvitè, e se li l ap pataje avèk ou aswè a. Labib di, Bondye rele yon sèvitè l, li di l ann mache avèk mwen. E sèvitè sa a, anvan, men tankou mwen avè w, nou leve nan yon sosyete kote ke nou tande y ap pale de Bondye, nou leve nan yon sosyete kote ke nou jwenn Bib, nou jwenn moun ki te konn ap fè rechèch, nou jwenn de moun ke yo rele pastè, nou jwenn de moun ke yo rele predikatè, nou jwenn de moun k ap li Labib, nou jwenn tout kote nou pase nou tande yon mesaj, swa nan radyo, nan televizyon. Ebyen, jenerasyon pa nou an se yon jenerasyon ki beni nan sans sa. Men mesye sa a, lè Bondye rele l, premyèman, li pa t janm te gen yon moun anvan l li te konn tande, ki te konn sèvi Bondye sa a. Tande byen sa m ap di w la wi. Lè Bondye rele mesye sa a, li pa t gen yon referans oubyen yon moun ki pou te li yon pawòl pou li, pou di l men ki Bondye k rele l la. Li pa t gen yon Bib pou l t al gade, pou l te konn yon vèsè, pou l di men poukisa Bondye rele l. Li pa t genyen yon legliz kote l te ka ale pou l tande y ap pale de Bondye. Li pa t gen yon moun, oubyen yon patriyach ki te egziste, ki t ap li pou li, nan zòn kote l soti a, nan pozisyon kote l ye a. Papa l, se te yon espiritis li te ye, se yon nèg ki te konn ap sèvi movèzespri, yo te rele sa yon ougan nan modèl pa nou an. Men poutan Bondye rele l, e Bondye pa sèlman rele l pou l di l, vin sèvi m, apre sa w ka regle tout afè w. Se pa tankou jodi a, Bondye rele nou, si nou sonje nou vin legliz, apre sa nou ka regle tout bagay nou, men nou toujou ap sèvi Bondye, Bondye toujou fè nou gras. Se pa tankou, se pa konsa. Bondye rele l, Bondye di l, 1, kite plas kote w ye a. Men yon moun ki pa t konn tande pale de yon Bondye konsa anvan, ki pa gen yon Bib pou l te li, ki pa t gen yon predikatè ki pou te pale avè l, li pa t janm te konn tande y ap preche, ni nan lari, ni nan machin, ni nan radyo, ni nan televizyon, nan fanmi l pa gen moun ki t ap sèvi Bondye. Se pou la premye fwa li menm li kwaze ak yon Bondye konsa. Donk Bondye chwazi fè l moun sa, fè l gras. Men nan mitan gras Bondye chwazi fè l la, m ta renmen w konprann, imajine jodi, jounen jodi a, moun yo tande levanjil nan tout radyo, nan tout televizyon, predikatè, m sonje lè m Ayiti, youn nan son m renmen anpil se lè se katrè di maten w tande yon nèg k ap, ki nan yon kote kèlkonk, k ap mete vèsè atè pou ou. Sa di w leve au son de l'évangile. Sa di ou gen kòwòt k ap pase k ap di w, réveille-toi, toi qui dors, ou gentan konnen kisa k ap fèt la. Sa vle di, ou tande levanjil la ni anvan w al dòmi, lè w leve, tout kote w pase nan tout radyo, tout bagay, ou tande levanjil, ou tande pastè, ou tande predikatè, ou li labib, ou wè moun k ap ekri liv, eksetera. Lemonn ranpli avèk pawòl Bondye jodi a. Lemonn ranpli ak Bondye jodi a. Men mesye sa a pa t gen bagay sa yo ditou, men kounye a l kwaze ak yon Bondye, non sèlman Bondye mande l pou l sèvi l, kounye a Bondye di misye kite fanmi w. 1, Kite peyi kote w ye a. Mesye sa a, Labib pa di si l te konn vwayaje anvan, men m sèten ke pou vwayaj Bondye pral fè avè l la, li pa konn kote sa yo deja. Kidonk, se yon moun ki te alèz. Se pa yon moun ki t ap pase mizè, se yon moun ki te rich, dapre sa Labib, dapre sa yo rapòte nan istwa. Se yon nèg ki te rich nan pozisyon kote l te a, fanmi l te rich. E kounye a la, li pral deplase kounye a pou l pran madanm li, li pa t gen pitit, pou l pran sèvitè l yo. Kounye a la, pandan l pral deplase, pou yon Bondye ke l pa t konn anvan, li rive konvenk frè l, li konvenk anpil lòt moun pou deplase ansanm avèk li. Sa vle di, li tèlman rive nan yon nivo ke Bondye sa a ki vin pale avè l la, li tèlman fè Bondye a konfyans, li dakò pou l kite peyi a, li dakò pou l kite fanmi l, li dakò pou l kite tout bagay, e kite yon kote pou al abite yon kote w pa konnen, se yon gwo responsablite li ye. Men kite yon kote pou al abite yon kote w pa konnen pou di ti frè w ak ti sè w ann al ansanm avè m, san w pa konn kote w prale, se yon pi gwo responsablite toujou. E se sa k fè kounye a la, gen anpil rezon ki fè yo rele mesye sa a yon nèg ki gen lafwa nan nivo pèsonn moun pa janm gen lafwa sou latè. E se sa k fè lè y ap pale de Abram, paske nan moman sa a li te rele Abram, li potko, Bondye potko chanje non l, ebyen, Bondye rele li, li pa konn kot Bondye sa a soti, men sèl sa l konnen, li fè, misye fè Bondye konfyans nan yon nivo kote ke li pran madanm li, li pran frè l, li pran pitit frè a, epi yo deplase ansanm. Yo pran wout la san yo pa konn kote yo prale, men li menm li gon sètitid ke li gon konfyans, li gon lafwa, Bondye ki rele l la, se li k ap mennen l, e l pran wout la, l deplase vre. Lè Abraram deplase, li pa konn kote l prale, pandan l sou wout la, frè l mouri. Lè Aran mouri, li gen yon pitit gason ki te rele Lò. Abraram pran Lò ansanm avèk li, li di, enben, n ap kontinye. Li foure Lò anba bra l, Lò vin tounen pitit gason, tankou pitit gason pa Abraram. E l gen Sarayi avèk li, y ap pran wout. Li prale. Li pa konn kote l prale. Aswè a, nou p ap fè istwa Abraram. Men m vle pase la pou m montre w kote m vle rive avèk ou. E Bondye fè anpil bagay sou wout avèk Abraram jiskaske l vin mete Abraram sou chèn de Mamre pou la premyè fwa Bondye pral prezante devan Abraram. Sa vle di, Abraram kite tout bagay anvan pou l wè Bondye. Abraram pa wè Bondye answit pou l kite bagay yo. Li fè Bondye konfyans, li kite peyi l, li kite tout bagay, epi se apre sa li pral wè la plenitid. Abraram se youn nan ra sèvitè Bondye ki gen chans li wè la plenitid de Dye. Li wè Papa a, Pitit la, Sentespri a ansanm. Twa moun yo parèt sou Abraram. Se sèl grenn moun ki gen chans ki wè Bondye chita pale ak Bondye fas a fas. Se pa sèl grenn moun non, men se youn nan ra moun ki fè sa. Moun ki wè plenitid de Dye ankò, se te Moyiz. Twa nèg ki te gen chans wè la plenitid de Dye ankò, se te Pyè, Jan avèk Jak. Yo wè Bondye nan tout splandè Bondye. Nèg sa yo gen chans yo te wè Bondye. Pyè, Jan, Jak wè l atravè Jezi. Moyiz te wè l nan kre woche a. Pèp Izrayèl, malerezman, yo pa t wè, yo pa t gen chans pou yo te wè tout Bondye non. Men yo te fè yon derespektan, yo te wè la grandè de Dye. Yo pa t wè la plenitid de Dye. Paske yo te di Moyiz, nou pa vle tande vwa w ankò. Tout tan w ap pede vin di nou Bondye di, Bondye di, nou vle tande Bondye sa k ap pale a. Bondye di Moyiz, pa gen pwoblèm, piske yo pa vle tande ankò, m ap vin pale avè yo. M renmen Bondye anpil wi. Alò Bondye pa t ka vini pale a moun yo byen dous, li te kapab wi. Men lè w fè awogan, Bondye prezante devan w nan nivo awogans ou. Sa vle di Bondye te ka, valè fwa Bondye ap prezante devan moun ap pale byen dous. Lè Izrayèl prepare yo kontan, y ap fè fèt, Bondye pral vin pale avè yo. Lè Bondye desann sou mon Sinayi, pou la premyè fwa Izrayèl wè yon montay, tout yon montay. Lè di yon montay k ap tranble, e pa jwèt non, yon gwo mòn, men gwosè, men lajè papa mòn nan, yon gwo montay, epi tout montay la ap tranble. Tankou se yon chèz, tankou se yon chèz w ap sekwe konsa, Izrayèl wè tout montay la k ap tranble, se la Izrayèl kòmanse pè. Epi lè Bondye fè sa, l ouvri bouch li pou l pale, tout moun rele, anmwey, anmwey! Yo mande padon. Paske yo pa ka tande vwa Bondye sa a k ap pale a. Yo di Moyiz, nou p ap fè derespektan ankò, mèt di Bondye la, ou mèt pale avè w pito. Nou pa bezwen tande vwa Bondye ankò. Abraram rive nan yon pozisyon, li wè la plenitid de Dye. Men Abraram pral gen yon bagay ki pral rive. Bondye fè Abraram yon pwomès. E lè Bondye fè Abraram yon pwomès, Bondye di Abraram, e m renmen pwomès, youn nan rezon fè m renmen pwomès sa, pwomès sa montre la, kòman m ta di sa, l'omnipotent, l'omniscient de Dieu. Sa vle di kisa? Bondye tout kote an menm tan, li konn tout bagay. Lè Bondye vin pale ak Abraram, li di Abraram konsa, apre tout dezolasyon Abraram rive yon kote, li di, bon, genlè m p ap fè pitit vre, se Eliezè ki pral pitit, ki pral eritye m, eksetera. Bondye di Abraram, jamè. Pwomès mwen fè w la, se li k ap akonpli, se pa Eliezè k ap eritye w, eritye w pral genyen yo, etwal p ap ka konte yo, y ap plis ke sab bò lanmè, eksetera, eksetera. Men pandan Bondye ap di sa tou, Bondye tou bay Abraram yon seri de detay. Li di Abraram, kote w ye la a, paske Abraram, chèn de Mamre te plase a Kanaran. Li di Abraram, pitit ou yo, y ap vin eritye tè kote w ye a. Men, anvan sa fèt, yo va gen pou y al esklav nan yon peyi etranje. E Bondye di Moyiz, yo va pase 430 an ann esklavaj. Men Bondye k ap pale avèk Abraram, sa Bondye ap di a, li pral rive petèt dè santèn dane ki poko rive. Sa vle di Izrayèl poko menm, pou Izrayèl vin Izrayèl, premyeman, fòk Abraram vin fè Izarak, fòk Izarak vin fè pitit li, Jakòb, answit eksetera, eksetera, pou yo vin gen yon nasyon Izrayèl, pou Izrayèl vin rive ann Ejip. Sa vle di gen yon pakèt jenerasyon ki pou fèt pou Izrayèl resi vin yon nasyon. Bondye ap pale de yon bagay la ki pral rive nan dè santèn dane ki poko menm rive. Li di Abraram, men egzakteman sa k pral rive, epi li di Abraram, m ap pran yo, m ap mennen yo tounen la ankò. Sa di, Bondye bay Abraram yon pwomès ki etann sou plizyè etap, sou plizyè jenerasyon, e sou plizyè bagay, sou plizyè tan. Kisa sa vle di? Kòman Bondye te ka fè konnen prè de 500 zan avan, men sa k pral rive Izrayèl egzakteman? Kòman Bondye ta ka fè konnen Izrayèl pral fè egzakteman 430 an nan esklavaj? Li di egzakteman men konbyen tan yo pral fè nan esklavaj la. Kòman Bondye ka fè konnen egzakteman ki sa k pral rive nan yon fiti ki tèlman lwen konsa? Kisa sa fè? Chak tan m li tèks sa a, kisa l fè m santi? Li fè m santi lè m gen dout, lè m santi m menase, lè m pa konn kisa demen si Dye vle ap pote, ebyen pou m repoze m sou Bondye, m fè Bondye konfyans, paske mwen pa konn sa demen ap pote, men Bondye konnen kisa demen ap pote. Mwen pa konn kòman demen ap vini pou mwen, men m konnen Bondye m nan ap la lè demen an vini. Piske Bondye m nan ap la lè demen an vini, Bondye gentan konnen sa demen an ap pote, e se Bondye k ap mennen m nan demen an, kidonk m ap repoze m nan bra Bondye, kite l mennen m nan demen si Dye vle a. Paske Bondye gentan gen kontwòl. Bondye w ap sèvi a, li konnen egzakteman sa k pral rive nan dizan, nan ventan, nan trantan, nan karantan, nan senkantan. Li konnen egzakteman sa k pral rive. Bondye gen kontwòl tan an, li gen kontwòl sitiyasyon yo. Bondye gen kapasite pou l ale nan letan pou l wè sa k pral rive, answit pou l vin di w, men sa k pral rive. E sa m ap di w la yo, pa gen okenn syans, okenn nèg k ap etidye lasyans, kòman yo rele moun sa yo ankò? Syantifik, syantis, whatever jan yo rele yo a, pa gen youn nan yo ki ka kanpe pou yo demanti Labib. Yo ka toujou di yo pa kwè nan Bondye. Men lè yo jwenn tèks ansyen yo, yon tèks ki ansyen ki ekri 500 zan avan Jezi vini, tèks la di yo pral y ap kloure Jezi e nèg yo ap pran rad Jezi. De ti detay senp wi, tèks la di sòlda yo ap rete anba, y ap fè tiraj osò avèk rad la. Kòman yon moun te ka 500 zan davan, li konnen egzakteman gon rad k ap sot tonbe sou do Jezi, e nèg yo ap chire rad la? Nan moman nèg sa ap ekri tèks sa, potko gen Women, potko gen lafè lakou kloure moun sou kwa, pa t gen bagay sa. Nèg la di egzakteman sa k pral rive, e li bay yon detay ki pi senp toujou, li di konsa nèg yo pral pran rad la, y ap fè jwèt avè l, y ap fè tiraj osò. Sa pase egzakteman jan tèks la te ekri a. Kidonk, menm lè nèg yo kanpe y ap di pa gen Bondye, pa gen sesi, men gon pakèt bagay yo toujou poko ka konprann. Kòman Bondye ka fè konn tout bagay sa yo? Tout sa m eksplike w la pou m fè w konnen ke Bondye gen kontwòl lavi w. Lavi w pa yon aza. Lavi w pa fèt konsa konsa. Bondye konn egzakteman kisa lavi w prepare pou ou menm. E sa fè l di Izrayèl, Mwen konnen pwojè ke m gen sou ou, pwojè de pè e non de malè, pwojè pou m kapab asire yon bon lavni pou ou menm. Paske si m pa mete w kote m mete w la la, ou p ap kapab gen avni. Donk Bondye di l konnen egzakteman tout bagay ki plase sou lavi w, li konnen yo. Li di Abraram egzakteman men kòman bagay la pral rive. E bagay la te rive egzakteman jan Bondye te di l la, tout bon vre. Gon yon otè ki chante, m konn ap tande chante sa a sou radyo ki rele Smile FM. Li di, M pa konn kisa demen si Dye vle ap pote, men m pa enkyè, paske m konnen ki moun k ap vini ak demen si Dye vle a. Sa vle di sa pa fè anyen kisa demen ap pote, men moun k ap vin ak demen si Dye vle a se zanmi m li ye, donk m pa enkyè paske se li k ap vin ak demen si Dye vle a, demen si Dye vle a pa ka vin ak yon bagay mal pou mwen. Sa vle di, lè m ap tande chante sa, m di kèt mesye, nèg la gen revelasyon. Gen de chante w tande nèg la ap chante, se Bondye ki ba l chante a pou l chante. Li di demen si Dye vle a se Bondye k ap vin avè l. Izrayèl nan esklavaj tout bon vre. Tout tan pase y ap soufri, y ap kriye, y ap rele anmwe. Labib di gen yon lè k vin rive, Bondye vin sonje Izrayèl. Apre tout soufrans, apre tout mizè, Labib di Bondye sonje Izrayèl. E nan tèks la, Bondye pral pale ak Moyiz. Moun k ap analize tèks sa a, men sa yo di Bondye di Moyiz. Yo di Bondye, lè y ap analize tèks la, yo wè Bondye parèt devan Moyiz. Bondye di Moyiz, M te gentan wè soufrans pèp mwen an deja. Pa bliye, pou w ka konprann tèks sa a, li bon pou w te konprann sa Bondye t ap di Abraram. Sa di, pou yo konprann tèks sa, paske lè y ap analize tèks sa, yo wè tèks sa pa gen sans. Paske lè Bondye vin pale a Moyiz, li pa di Moyiz, mwen wè pèp la k ap soufri. Li di, mwen te wè pèp la ki t ap soufri. Men, menm nan tradiksyon fransèz la, li di, j'ai vu la souffrance de mon peuple. Answit, Bondye di, mwen te tande yo ki t ap kriye. Men se pa la pwoblèm, se pa la non kote pwoblèm nan. Answit, Bondye di, ou konn sa bèl la, tande. Bondye fin di mwen te wè soufrans yo, mwen tande yo k ap kriye. Kounye a, Bondye pa di mwen te konn doulè yo non, li di mwen konnen doulè yo. Oprezan. Li di mwen konnen egzakteman sa k ap travèse yo. Kounye a, kote tèks la pral bèl la, se lè moun k ap analize tèks yo di, lè Bondye vin pale a Moyiz, li pa di Moyiz, ann ale pou n al delivre pèp Izrayèl. Se pa sa l di Moyiz. Li di Moyiz, mwen deja delivre yo. Li pa di yo, li pa di m pral delivre yo, non. Li pa di m pral itilize yo pou delivre yo, non. Li di, j'ai vu la souffrance de mon peuple qui est en Égypte. Li di, j'ai entendu les cris que lui font pousser ses oppresseurs. Li di, je connais ses douleurs. Epi li di, je suis descendu. Li di, mwen te gentan desann pou m delivre yo. Kidonk, sa m pral fè avè w la, se yon fòmalite li ye, men pèp mwen an gentan delivre deja. Kidonk, fòk ou pase nan wout la, men delivrans lan gentan bay deja. Depi 500 zan, lè m te pale ak Abraram, m te di Abraram, m ap mennen pitit li yo tounen an, pèp la te gentan delivre deja. Li di, pèp la te gentan delivre san manman yo potko menm rankontre a papa yo. Konprann byen sa m ap di w la. Letènèl di sa l ap fè pou ou a, li te gentan fè l pou ou deja. Manman w potko menm kwaze ak papa w pou yo te pale, pou yo te bay blag, pou youn te renmen ak lòt, pou yo te fè w. Bondye te gentan aji pou ou san ou menm ou potko fèt. Bondye ap pale a pwofèt la, li di, se mwen menm ki, mwen konnen w, mwen menm ki fòme w. Li di, m konnen w depi lè w t ap fòme anndan vant manman w. Bondye konnen tout bagay. Li di, je suis descendu. Li di, mwen desann pou m delivre yo. E Bondye delivre yo vre. Men sekrè m te vle pataje avè w aswè. Moyiz gen yon sèvitè l ki te rele Jozye. Li te gen plizyè jèn gason ke li te chwazi pou travay avèk li, fonksyone avèk li nan sèvis Bondye. Moyiz te gen frè l ki se te Arawon, li te gen sè l ki se te Miryam, ki t ap travay ansanm avèk li tou nan travay Bondye a. Men pami tout moun sa yo, tout moun ki t ap sèvi ak Moyiz yo, yo tout fè bèk atè nan yon kote oubyen nan yon lòt kote. Miryam avèk Arawon fè bèk atè lè y al pale Moyiz mal paske l te pran yon fi etranje. Lòt kategori nèg yo, Moyiz voye yo al fè yon espyonaj, oubyen kòman m ta di sa, nan stil de gè, yo fè yon sèvis de rekonesans, paske espyonaj la pa twò bon. Sa vle di pou al gade sa k ap pase, pou analize teren an. Enben, 8 nan nèg sa yo tonbe, lè yo tounen yo di gwosè jeyan sa yo, nou pa ka batay avè yo. M ta renmen w konprann yon bagay. Lè y ap pale de jeyan, nan lespri mwen avè w, nou p ap ka konprann, paske nou pa konn sa k rele jeyan. Jeyan se yon bagay ki reyèl, ki te egziste tout bon vre. Li egziste nan mitoloji grèk, ou ka konn tande y ap pale de Hercule, yo konn ap pale de yon seri de nèg. Lè yo di w jeyan, m pral esplike w kisa ki yon jeyan. Lè a rive, malerezman, m te di m p ap kenbe w, men m kenbe w jiska lè a. Ke Bondye padone m pou sa m di a, ke m pa fè a. Gen de gwoup de rebelyon m t ap pale nan etid la, m ap pataje l avè w aswè. Zanj k ap sèvi Bondye yo, premye gwoup ki rebele a, li rebele ansanm ak Satan. Nan Apocalypse chapitre 12 vèsè 7, yo di yo wè desann. Satan tonbe, epi ke l pase l pran un tiers des étoiles, eksetera. Donk se yon fason pou yo di w ke nan tout zanj ki t ap sèvi Bondye yo, gen yon tyè ladan yo ki tou desann avèk Satan ki rebele. Bondye pran yon desizyon, li fè yon kote ki rele géhenne de feu, oubyen anpil gen anpil non lanfè, se kondanasyon ki rezève pou de zanj sa yo ki te dechi, dechi vle di ki desann, ki dezobeyi Bondye, ki al jwenn Satan. Jounen jodi a nan m ap pale avè w la, yo lib, yo pa nan lanfè, yo pa nan prizon. Se yo menm ki se de movèz espri, nou rele djab rasyal, nou rele lwa, eksetera, whatever jan yo vle rele yo a, oubyen nou rele yo demon, eksetera. Se yo menm ki sou tè a, ki nan mond envizib, se yo menm apot Pòl di n ap batay kont yo. Donk Bondye pran desizyon alafen, li va gen pou l fèmen nèg sa yo, oubyen mesye dam sa yo, ki fè rebelyon an, nan pozisyon sa a ki rezève pou yo. E sa fè l di piga nou al ladan paske se pa pou nou l te fèt, se pou zanj dechi. Bon, dezyèm rebelyon k pral fèt. Se kote yon gwoup zanj kanpe yo gade, yo wè yon pakèt bèl medam anba. Epi nèg yo desann, nèg yo vini, yo rantre nan relasyon a medam yo. Pou dezyèm gwoup zanj sa, Labib di, kontrèman ak premye gwoup zanj la, ki te fè rebelyon ansanm ak Satan, ke Bondye gon rezève lanfè pou yo, premye gwoup zanj sa, Bondye fè yon entèvansyon imedyat. Liv Jak la eksplike ke Bondye desann, li pran mesye dam sa yo ki fè rebelyon sa a, ki kouche a medam yo, ki pral fè pitit a medam yo. Paske Bondye estime ke se yon rebelyon ki tèlman egzajere, se yon bagay grav ke nèg yo fè a, li otomatikman desann, li mare tout, li mete yo nan lanfè san, li met, bon, Labib pa di se lanfè non, li mete yo nan yon pozisyon kote, y ap, sa di yo, pandan y ap tann jijman pa yo menm, yo pa lib. Donk, demon sa yo menm yo anchene. Paske derespektan pa yo a, li, Bondye estime li menm pi grav ke nèg ki rebele, k ap swiv Satan yo. Donk, nèg sa yo pa gen chans Pou al nan wayòm Satan, oubyen pou nan monn envizib, oubyen pou yo vin ba nou manti, di yo rele lwa, oubyen yo rele marinèt, eksetera, yo pa gen chans sa yo. Bondye mare yo, yo anchene yo yon kote, la y ap tann. Men, lè aksyon sa k fèt la, li gen yon repèkisyon. Se li menm li pral bay yon seri de, lè medam sa yo vin fè pitit, timoun yo fèt nòmal, men yo pa devlope nòmal. Yo fèt menm jan ak tout timoun, eksetera. Men lè y ap devlope, timoun yo tankou lè yon timoun nòmal ki gen 5 an, ou tout moun konnen nan ki nivo pou l ye, lè timoun sa yo gen 5 an, yo gentan pi gwo, pi gwo ke manman yo ak papa yo. Kidonk, se sa k fè kounye a, moun vin pè yo, yo rele timoun sa yo jeyan. E sa m ap di w la, se pa istwa m ap ba ou, se pa sinema m ap fè avè w, se pa fim non m ap ba ou. Gen, se Bib, Labib. Si w vin nan etid lemadi, w ap jwenn li. Nou gen tout vèsè yo, Labib di se konsa jeyan yo kòmanse sou tè a. Donk, lè yo di w jeyan nan, ki t ap viv Kanaran, lè 10 mesye sa yo, Kalèb avèk Jozye pami yo rive Kanaran, yo voye jeyan. Yo wè a ki moun yo pral batay tout bon vre pou yo pran tè a. Ban m eksplike w, ban m eksplike w ki sa k pase. On grap rezen. Men, sa a se yon bagay atifisyèl li ye, li pa yon grap rezen reyèl. Men yon grap rezen nòmal, li pa twò pi gwo pase sa, pa vre? Donk, yon grap rezen nòmal, se yon bagay ou ka kenbe nan men w. Labib di nèg sa yo, jeyan sa yo, kote yo ye a, se yon tè ki t ap koule myèl avèk lèt tout bon vre, men pwodiksyon yo fè tou, pwodiksyon an menm gwosè avè yo. Kidonk, pou yon nèg tankou Jozye avèk Kalèb ta pote yon grap rezen ke nèg sa yo ap kenbe nan men yo, donk grap rezen sa a, Jozye ak Kalèb, se de bwa pou yo ta mete sou epòl yo, pou yo mete grap rezen an sou li, pou yo pote l, pou yo vin montre Moyiz, men ki pwodui ki gen nan tè sa a. E lè nèg yo di se jeyan k nan tè a, se pa blag y ap fè. On sèl kwis nèg ki nan tè yo, lè nèg Jozye tankou Kalèb yo kanpe, yo ba yo la konsa. Kidonk, lè uit nèg yo parèt, yo di Moyiz, nou p ap mete pye, nou pito ret mouri nan dezè a pase pou n al rantre kote nou wè la. E sa nèg yo di wi. Uit nèg yo di Moyiz, si se pou Kanaran sa a, nou mèt tounen ann Ejip. Se sa uit nèg yo di, paske pou kantite, pou gwosè papa moun sa yo yo wè nan tè sa a, yo p ap ka pran. Men Jozye avèk Kalèb, yo pa mete konfyans yo sou sa yo wè, yo mete konfyans yo sou a kiyès y ap mache. Yo konnen kèlkeswa gwosè jeyan sa yo ye, Bondye k ap mache avè yo a, li pi gwo ke jeyan sa yo. Kidonk, yo di Bondye, yo di Moyiz, n ap pran tè a. Si Bondye di l ap ba nou l, nou ka pran l. Se sa k fè de nèg sa yo, Labib di yo ba yon rapò pozitif. Se pa yon sitiyasyon, e pa pè yo te pè pou yo te wè moun nòmal, lè yo wè moun ki depase kapasite yo vre. Mentnan, Labib eksplike kounye a la, lè sèvitè a Moyiz monte sou montay la, l al pale ak Bondye, li fè 40 jou anlè a, l pa desann. 40 jou, se di se yon mwa, kouri sou mwa depase, pèp la gentan bliye Moyiz. Yon mwa sèlman, wi, pandan tout tan l t ap mache avè yo a, yon mwa sèlman l fè anlè a, pèp la gentan bliye Moyiz. Yo di Moyiz mouri. Yo fin ak tout kalte istwa, epi gen lòt lidè ki gentan monte. E lòt lidè sa yo, kisa yo fè kounye a? De nèg ki wè Bondye k ap bay lamàn. De nèg ki wè Bondye ki mete yon poto dife ki soti nan syèl la. Lè yo rive devan lamè wouj, se pa yon aza l te ye tou, se Bondye ki mete yo la. Nèg yo wè kòman lame Farawon an kanpe pou l anvayi pèp la, epi Bondye desann yon poto dife. Separe lamè a pa ka anvayi pèp la. Lè lanmè a ouvri, nèg yo wè lanmè a ouvri, nèg yo wè pèp la k pase, yo wè poto dife a ki ale, yo wè Ejipsyen yo k antre nan lanmè a, yo wè Ejipsyen lanmè a fèmen avè yo. Nèg yo wè kote y ap mache ki pa t konn fèt anvan pou dè santèn de milye de moun ap mache, gon ekip nyaj ki kite plas yo. E pa nyaj nòmal non. E pa tout kote w ap rete tout kote w ap gade w wè nyaj la. Nyaj yo desann. Nyaj yo kite plas yo pou yo kouvri prè de 43 se konbyen milye moun k ap mache, nyaj la desann byen ba, solèy la pa ka boule po moun yo k ap mache a. Paske nyaj la kouvri tèt yo. Nan nwit, yo nan yon dezè, gen fènwa, pa gen limyè, nèg yo wè dife sou tèt yo k ap klere tout pèp la. Se te limyè sa yo pa pi klere ke limyè Bondye te mete pou Izrayèl, lè Izrayèl ap mache a dife a, avèk dife Letènèl mete pou yo a. Nèg yo wè pèp la k ap plenyen nan dezè a, pa gen vyann, pa gen bèt. Nèg yo wè vyann k ap tonbe chak jou, yo wè sa. Malgre sa, yo deside, yo di, piske Moyiz mouri, nou p ap sèvi Bondye sa a ankò. Nèg yo deside kounye a, olye yo sèvi Bondye sa a, yo prefere yo sèvi yon Bondye yo ka manyen. Kounye a, yo pran tout, se sa k fè kounye a gen anpil legliz ki pa dakò pou moun met bijou. Lapot Pòl pale nan kèk vèsè tou ki pran, ke yo konprann yon ti jan mal. Paske pèp Izrayèl, kisa l te fè? Yo fò m kite nou ale, lè a rive, wi. Kisa pèp Izrayèl fè? Depi se bijou ke yo te genyen yo, kounye a yo fè yon dye pou yo adore pou tèt pa yo. Ki dye yo fè? Yon vye bèf k ap bay, ki konn bay lèt nan lakou a, se li yo deside pou yo fè an lò. Se sa yo deside pou yo fè kòm dye pou yo adore. Menm vye bèf ki te nan lakou ki te konn ap moulen tè avè yo a, se li menm kounye a se bèf la, se kounye a se bèf sa a, se towo bèf sa a, se li Bondye yo. Se li pou yo adore, pou yo rejte gwo Bondye sa a. Se, gon moman m rive m konprann kòlè Moyiz la. Lè Moyiz fache, listwa pa fè, pa rapòte ke nou pa jwenn lèt Bondye. Bondye ekri yon lèt a men l voye bay Izrayèl. E Bondye ki ekri l. Malerezman nou pa jwenn li pa akoz de dezobeyisans sa. Mèsi Sèvant. Moyiz fache. M konprann poukisa l fache konsa. E bijou sa yo, se Letènèl ki te bay yo tou. Fò m toujou di sa. Nou ka konprann. M konprann. M renmen senplisite. Yon moun deside pa met bijou, m renmen sa. Men pa di m ou pap mete lò paske se peche l ye. Pa di yon lòt pastè sa, pa di m sa. Menm tan tou, m pap ankouraje w ap fè ekstravagans, ap pede mete pil bijou eksetera tankou kite kay ou, si w pa gen zanno a ou pap vin legliz la, ou nan peche, ou prèske al nan lanfè. Men si w di m lò se peche, m ap voye w ale Apokalips 4 pou wè yo di lè Jezi parèt li gen yon plak an nò sou lestomak li. Kounye a w ap tou di m Jezi ap peche. Lè Izrayèl ap kite Ejip, Bondye di Izrayelit yo, Pa kouri ale konsa, pou tout derespektan Ejipsyen yo t ap fè, yo pa t vle kite nou ale. Lè nou prale kounye a la, se yo k pral sipliye nou pou yo di nou, Tanpri silvouplè, ale non. Epi li di, Pa prese ale. Bondye di, Anvan n ale, di, piske nou vle nou ale, ale lakay chak Ejipsyen. Mande yo pou yo ba nou tout bijou pitit yo genyen, tout lò, tout sa yo genyen, pou nou mete sou pitit pa nou. E Letènèl menm, wi, te di Izrayèl sa. Se li menm menm ki di Izrayèl, al pran bijou yo nan men Ejipsyen yo, pran lò yo, pran tout sa yo genyen. Pran vaz dò yo, pran yo, pa ale konsa non, antre lakay yo, di yo ba nou bijou, ba yo ba nou zanno, ba nou tout sa yo genyen, pran yo pou n ale. Kidonk, tout sa w wè Izrayèl t ap pran pou l te fè dezòd la, se Bondye ki te bay li. M pa kont yon moun ki di, li p ap met zanno, li p ap met bagay, Bondye sèvi ak chak moun nan sans. Bondye gen dwa vin kote w, li di w pa met zanno. Bondye te parèt kote Absalon, e pa Absalon non. Ban m non sèvitè pa t ka bwè diven an. Sa k te gen cheve long, te gen figi cheve. Samson! Bondye di Samson pa bwè diven. Jezi fè sentsèn a diven. Sa, lefètke Bondye pale a yon moun, li di l pa fè yon bagay, sa pa vle di se peche l ye pou tout moun. Bondye gen yon fason espesyal li vle konsa tout moun. Gen, mwen m t ap, mwen m vle tout moun mete jip. Mwen menm tout moun konnen mwen menm m t ap renmen tout moun mete jip long. M pa gen pantalon an, m pa renmen l. Men m pa ka ba w manti pou m di w pantalon se peche. M ta renmen tout moun pa met zanno. Sa se mwen menm. M ta renmen tout moun pa met bijou. Paske w ap wè bote medam yo parèt pi bèl. Oubyen jèn jan yo ka toujou parèt pi fre si yo pa gen yon gwo vye bout chenn nan kou yo. Ou pa oblije gen yon pakèt pil vye zanno nan zòrèy ou eksetera. Ou ka toujou fre. Gade frè Wilson la, gade ki jan tou a poste. Yon bon frechè. Mezanmi fò m kite nou ale, m pa ka kenbe nou. Bon, ban m rive dirèkteman nan sa m toujou ba nou an. Men si nou vle vèsè nou mèt mande m yo, se Bondye menm ki te di Izrayèl al pran bijou yo nan men Ejipsyen yo. Donk, Izrayelit yo se esklav yo te ye, yo pa t gen dwa pou yo te gen bijou, kidonk yo pa t ap ka gen bijou nan dezè a. Donk, se Bondye ki te di yo al pran bijou nan men nèg yo. Donk, lè nèg yo rive yon kote, Jozye kounye a tout awogan l t ap fè a, alò pa awogan non, tout konfyans li te genyen an, se paske Jozye gen anpil konfyans nan Moyiz. Jozye konnen Moyiz se yon sèvitè Bondye. Jozye wè sa Bondye ap fè a Moyiz. Donk Jozye konnen otanke Moyiz la, Jozye wè kote l ap batay, l ap goumen, l ap voye kout epe, Moyiz leve men l, viktwa. Jozye fè anpil Moyiz anpil konfyans kounye a Jozye vin rive yon kote, ban m 5 minit sèlman. Moyiz mouri. Moyiz mouri. Moyiz sa a, Jozye te wè jan Bondye ap mache avè l la, Moyiz mouri. Kounye a Jozye lage san yon bout kòd nan tèt li. Jozye san espwa. Kounye a Jozye kòmanse tranble. Menm Jozye sa k pa t pè jeyan yo, kounye a Jozye pa konn sa pou l fè, li pa konn si pou l monte, li pa konn si pou l desann. Paske Apè avan frè Nathan, nan dezespwa Jozye, nan dekourajman Jozye, Letènèl pral ba Jozye yon sekrè. E se sekrè sa a ke m ap pataje avèk ou aswè a. Letènèl vin kot Jozye, li di Jozye, ou pa bezwen pè. Mete kanson nan senti w. Pou medam yo, n ap di, mete wòb nan kay nou, gason mete kanson nan senti nou, nou pa bezwen pè ane k ap vini an. Bondye di Jozye, ou pa bezwen pè, pitit gason. Mete kanson nan senti w, pran kouraj, pran fòs, kanpe djanm. Li di, tout sa w wè m t ap fè a Moyiz yo, m pral fè tout avè w tou. Kounye a, Bondye pral bay sekrè a, wi. Bondye di, kounye a, pou m ka fè tout bagay sa yo avè w, ou gon grenn bagay ou bezwen fè pou mwen. Aprann konnen m pi byen. Sa sèlman. Men Bondye pa di Moyiz, Jozye sa konsa non. Bondye tou di Moyiz kòman pou konnen l. Donk, li bon pou priye, li bon pou adore, li bon pou chante, li bon pou al sou lamontay, men se pa konsa w ap konn Bondye vre. Se konsa w pral fè rankont a Bondye. Lò, lapriyè mete w anfas Bondye. Adorasyon, louwanj, jèn, yo fè w rankontre ak Bondye. Men pou konnen Bondye, gen yon grenn fason pou konnen Bondye. Bondye di Jozye, premye bagay ou pral fè pou mwen, liv lalwa a, se pou degaje w pou konnen l san manke yon mo. Se sa Bondye di Jozye, wi. Li di bon Jozye, pa kite liv lalwa sa a deplase sot nan bouch ou. Sa vle di, piga w janm pale, pandan tout rès vi w, Jozye, tout sa m di w la yo m pral fè avè w, men pandan tout rès vi w, piga w janm pale bagay ke w pa bezwen ankò. A chak fwa w pral ouvè bouch ou, fè si ke gon vèsè k sot ladan l. Se sa l di Jozye. Li di Jozye, tout chante w pral chante, fè si ke w pral chante, kòman yo rele bagay Ayiti yo? Rabòday. E pa rabòday pou w ap chante. Li di kounye a, lè w ap chante, chante w ap chante a, fòk se yon chante ki gen gras, ki gen lanmou, ki gen pawòl Bondye ladan l. Li di Jozye, aprann pawòl mwen san manke yon mo. E sa l di Jozye wi. Kounye a, tande, ou konnen lè timoun yo al lekòl, mwen, m sonje lè m te lekòl Ayiti, m pa vle ba, m pa ka di m te kreten, paske m pa t kreten. Se pa m pa t kreten. M pa t janm kreten. M pa t konn etidye. M te konn pran baton pou etidye, men m pa t kreten. E rezon fè m te konn pran anpil baton an, se depi m kenbe liv la m konn leson an, m gade liv la m gentan konn leson an. Kounye a, lè m pa etidye, m ap fè vakabon yo bat mwen anpil paske se pi gwo vakabontaj sa ye. Ou ka etidye, ou pa vle etidye, epi w ap fè vakabontaj, m te konn pran anpil kout pye sandal. M espere sè Kamèl t ap vin la yon lè pou wè ti madanm sa ki te konn ban m anpil kout pye sandal nan tèt mwen. Paske m pa vle etidye. Men m pa t kreten. Men te gen yon ti leson Ayiti, mezanmi, gade pwoblèm. Li arive, m pral prevwa li. Frè Jo, ban nou, ban nou. Te gen yon ti leson Ayiti, mwen, moun pral travay yo. Mezanmi, bon, m voye nou ale, m kite nou ale, m kite nou ale. Gwo Amazon la, wi, m bliye bagay sa nèt. N ap fini yon lòt lè. M kite, m voye nou ale. Tande? E. Èske gen moun la ki te konn Kawonabo? N ap tou fini ak Kawonabo. Gen moun la ki te konn Kawonabo? Kawonabo fini an prizon. A Isabela gen kèlke mwa pita anbake. Pou Lespay. Li disparèt anmè avèk le bato. Ki le pote. Èske w wè ki jan konsa l ye? Se egzakteman konsa Bondye mande Jozye pou l konn lavi. Li di Jozye, se pou pawòl la pa janm depase nan tèt ou, pou w ap rimine l. Sa vle di, jan w chita w ka di Kawonabo a, se konsa pou w ka di Labib nèt. Epi di kounye a wè lè w fin fè sa, pa gen anyen w fè nan lavi w ki p ap reyisi, ke Bondye beni nou. Ann kanpe, ann priye.